Men ni chèf. Rale ti grapya yo. Depi youn met pye atè. Depi nèg sa yo met pye atè n ap choute bounda l menn. Ou wè sa m di w? Yo youn pa ka parèt, yo youn pa ka met pye yo atè. E n tou gen kontwòl yo. W ap wè anndan cha la ap fè ti mouvman. Si w byen gad lan vit la, ou ka byen rale, w ap wè vit la n sote, sote yon ti bout ladan l. E w wè la e vle n pa vle tire l. Wi. N ap prepare pou li e n ap ret tann yo tou. Jan yo ye a n ap ret tann yo. Kòm yo di e 7 nèg ki ret Vilaj de Dye, n ap ret tann yo. Pou yo vin wè si e 7 nèg. Si e 7 nèg ki ret Vilaj de Dye, chak 7 nèg sa yo, e 50 pon grenn nan ye. Pou n met bal sou yo. Ou konprann? Nou la nou menm n ap veye e tout espas nèt nou kontwole l menm lè w pa wè n nou la. N ap veye l. Ou wè sa m di w? Menm lè w pa wè l nou la, n ap veye l. Ou konprann? M tande 50 nèg. Jan yo vini an bèl match. Polis, 5 segonn. Nou panse yo t ap vin jodi a, ou wè n kite deyò a vid ba yo. Pou yo rantre vin pran n, ou wè n pa tire avè yo. Yo di nou pa gen bal. Nou pa gen bal vre paske n pa ap tire avè yo. Pou n ka voye yo anlè la n pa atrap yo. Sèl sa, depi yo rantre nan sifas de reparasyon an pennal nan tèt yo. E n ap choute pennal la vre pou n ka pran 2, 3, 4, 5 zam. Wi. Ti vòlè sa yo. Ban m fè videyo a m voye l bay Izo. Ban m fè l sou entènèt. Ranje kò w. Ti zen. Telefòn ou pa menm kò. Ti grapyay. Woy gad.